Voici, we're back at it again. Fwa sa, ou ka jwenn nou Ansavo. Anpil moun di, ah, ke sa Pele fè gran vil yo, e pa ti vil pa m, li pa gen enpòtans? Non. Li gen anpil enpòtans. Sa fini, m pwomèt ou, jan tan ka kite m fè l, m ap toujou, se yon espwa pou mwen, m vizite tout gran vil e ti vil ki Ayiti. Avèk episode sa, nou pral vizite Ansavo, nou pral wè kisa vil sa gen pou l ofri, nou ap aprann yon ti bagay sou istwa l. E afen nou ap fè yon ti tan avèk sitwayen ki nan zòn nan, pou nou aprann kisa ki fè Ansavo espesyal e poukisa li tèlman nesesè pou nou menm pou mete an valè gran vil yo e anplis ti vil yo, pou tout Ayiti ka avanse a menm jan, a menm fòs. Ann ale! Bagay nòmal li ye, m panse se 300 zan k pral fete a la, m panse si tout bagay pase nòmal, m panse ankò mye, paske vil Ansavo se yon vil nòmal li ye. Sa ki enterese m nan vil Ansavo, ki enterese m nan kominote a, se paske se yon kominote ki pezib. E w ap jwenn majorite moun respekte moun. Epi lè w ap gade kominote a, se yon kominote ki vyèj. M te ka enterese yon moun ki fè pati pèch la pou l enplante l nan biznis pèch lan, paske li se yon biznis ki rantab. Men, ou sot wè anpil imaj de vil la, m panse ke nou ka wè ke vrèman sa se yon vil ki totalman tipikman ayisyèn, tout moun ki ap gade episode sa la ki vrèman ki baze Ayiti, e menm lè anpil nan nou se Pòtoprens nou konn sèlman, kon nou al deyò, nou ka konnen ke sa se yon vil ki totalman tipikman ayisyèn. Anfen, vil sa se ki gen anpil istwa, yon vil ki ne a 1721. Sa ki dèyè nou la, se yon legliz ki te konstwi nan menm moman pou 300 zan. Vil sa ap kontribye nan istwa gran piblik Ayiti a. Pa egzanp, se la prezidan Fab Nicolas Geffrald te fèt. E prezidan sa, si nou konn istwa nou byen, se yon prezidan ki moute an pouvwa an 1859, kenbe pouvwa pou 8 an. Anba lidèchip li, pa egzanp, anpil lekòl primè, segondè te fèt. M konprann se li menm vrèman ki pouse sa nasyonalman nan peyi a. E anplis, se anba pouvwa l ke Catholic Church la, Rome, te siyen pou rekonèt Ayiti, pa egzanp. Lòt gwo kontribisyon ke vil sa bay, se prezidan Philippe Sud Dartiguenave. Se yon prezidan ki a 1915, si zòrèy ou ba yon kout mouvman, se paske se yon ane ki trè enpòtan, se ane de okipasyon ameriken an ki te kòmanse. A fini, prezidan Dartiguenave te kenbe pouvwa pou 7 an, kòmansman okipasyon sa. Ok. Anpil lòt bagay ke nou pral pale sou vil la, so rete la, pa demenaje, nou ap swiv toujou. Ann ale. Mwen salye nou, donk mwen se Marc Michel, se mè prensipal komin Ansavo. Donk mwen remèsye nou pou prezans nou nan komin nan. Donk komin Ansavo se yon komin donk istorik ki gen yon bèl istwa. E se si ou ta vrèman oryante w ap wè ke se yon vil ki trè pezib. Kote ke donk nou gen anpil moun ki sanse enterese donk pa rapò avèk kèlkeswa fason ou wè konjonkti peyi an te ye, donk si w vin la, donk ou kapab di w w ap dòmi anpè e ou p ap tande kote yon peta tire. Donk Ansavo se yon vil ki sanse gen 3 seksyon kominal e plis santrevil. Donk li gen premyè seksyon ki se seksyon de Bakonwa, nou gen dezyèm seksyon Grand Rivyè e nou gen twazyèm seksyon So di Baril. E de 1721 a 2021, donk sa fè 300 zan. Donk kwè ke Ansavo pral fete 300 zan degzistans li. Kapab di nou fè lansman an premye janvye 2021 E m kapab di w, fèt la ap kontinye jiska jiyè 2021. Donk, m kwè ke se le moman kote ke tout moun envite. Donk, tout dyaspora nou yo, donk se moman pou yo kapab egzakteman vini, vin lakay yo, vin fete ansanm avèk nou, vin pase moman ansanm avèk nou. Nou mande dyaspora nou yo, tout Ansavlè, Ansavlèz, donk jis pou nou tout mete men. Paske devlopman pa nan politik, donk devlopman se kèlkeswa sektè ke w ye an, ou konsène. Donk pou nou kapab mete men ansanm, pou nou kapab fè devlopman, afen ke Ansavo kapab, nou kapab mete Ansavo sou yon lòt ray. E nou jwenn tèt nou nan sant plas Anzevo, pou yon vil ki 35 mil moun, m ka di w plas sant la ke m jwenn la, li vrèman enteresan. Sant plas tout vil konsa, se kote ke manman pote timoun yo, se kon de zanmi, plis ke 2, 3, 4 zanmi vle pase yon tan ansanm, yon gason avèk pitit zanmi l vle fè yon ti tan prive, pou fè yon ti diskisyon ansanm. Tout sa antre nan kad plas santral konsa. Epi m ka di w ankò, se toujou yon plezi pou m ka vrèman konprann karakteristik nan zòn ke w ka pase, ke w ka vin wè l, epi m ka di w Anzevo vrèman espesyal. Epi m ka di w tou, yon bagay ki vrèman enpòtan pou w konnen, se ankò, jan m konn toujou di, Pòtoprens se pa Ayiti. Wi, se la avyon an ateri, se la ou pa gen chwa, ou pase, but abityèlman, de posib, m ta rekòmande ke ou fè sa w kapab pou kite vil la, metwopòl sa, e vin jwenn yon vil tankou Anzevo, ki gen anpil istwa, anpil anbyans, avèk yon pil tan ke w ka pase byen e alèz. Jan w ka wè la, m chita sou ruin e rezidans prezidan Philippe Sud Dartiguenave, ou ka wè ke se yon batiman ki manke swen, si m ap di l nan yon sans ki enpe lejè, e si m ap di l dwat, vrèman se yon kote, yon kay ki m ka di w soufri pa rapò mank de, m ka di w, kè ke kay la pa resevwa. Anfen, sa se yon bagay m ka di w ki sistematik, yon pwoblèm ki Ayiti, ke yon peyi kon peyi pa nou ki gen anpil istwa, anpil enpak du monde, anndan peyi a, li vrèman difisil pou ka jwenn yon bagay pou di, men, wè, sa se yon bagay ki te bati a 1800, eksetera, ki gen istwa sa, ki konekte avèk moun sa yo, tout sa se yon bagay ki nou nan eta kote nou ye a an jeneral nan peyi a, paske si w pa konnen kote w te ye, kijan w ka janm ka reyaji byen pou w al nan yon kote ki pi bon? Se yon bagay ki vrèman, m panse, si Ayiti ap janm chanje, sa se yon bagay ke nou bezwen kòmanse, youn nan premye 5 bagay ke nou bezwen fè yo, se le konsèvasyon de istwa nou avèk de landmark, kòm yo di nan anglè, ki egziste toupatou, toupatou. Ok? Antouka, sa se yon bagay ke fò nou rekonèt, men li gen lòt bagay nou vle moutre toujou. Ann ale. Sa nou kapab di Ansavo, nou kapab ankouraje dyaspora, lòt envestisè vin envesti Ansavo. Se yon zòn ki pezib e tout moun e trè trè ospitalye pou resevwa yon gwoup de moun ki vle envesti nan peyi a. Nou gen nan zòn nan, nou gen tè. E answit, nou gen ansyèn mezon Sid Dartiguenave, nou gen gwòt yo, nou gen kanon yo, nou gen Fò Sen Loran, nou gen gwòt Akawo, nou gen tan dot lòt bagay ki kapab atire touris vini nan milye an. E answit, nou gen otèl yo, nou gen Frankovil. Men nou swete ke anpil lòt moun vini nan kominote an pou pèmèt ke nou avanse, nou travay pou atire plis moun vin envesti nan kominote a, konsa nou espere retonbe pozitif yo. pwojè ke nou fè ki trè enpòtan, se pou nou vizite kaskad Sent Iv. Kaskad Sent Iv, se yon, m ka di w, yon kout pye. Yon kout pye ki literalman fò w fè l sou pye. M ap montre w yon bagay. Soulye a, soulye m pa sou pye m mentnan. Men m ka di w li gen yon ekspresyon, yon lòt ekspresyon ki vle di, eksperyans la se distans ke nou vwayaje a, se pa destinasyon an. E m ka di w se sa ki, se sa sa ye. Paske pou vin la, se yon eksperyans totalman, ou ka di ou embrase by la nature. E se yon bagay ki vrèman, vrèman fòmidab. W ap wè tou, se yon bagay kòm anpil kote Ayiti, ke w gen bagay natirèl, ou wè yon enfizyon avèk les pati mistik. E se natirèl, se ayisyen, se sa ki vrèman, m ka di w, yon gwo pati de kilti nou, se sa li ye. Epi se yon bagay ki vrèman enteresan pou wè ke menm nan lè sa a, gran apremidi, ou wè anpil moun ap vin pase plezi yo, pou moun nan zòn nan, y ap enjoy, se yon bagay ki m ka di w ki kache pa rapò e de touris, men m ka di w, ou pa ka di w ke ou pase Ansavo san ou pa fè yon ti moman de plezi. La, dlo a frèt, moun yo cool, asire pou fè yon ti pase a Kaskad Sent Iv. Ok, m panse ke nou byen pase tan nou la, si nou rive nan dènye minit nan episode la, m panse ke ou vrèman fè yon konpreyansyon kisa Anzavo ka ofri w kò w vle vini. Jan ou ka wè la, m devan Francoville Villa Hotel, m pral byen pase la, apre tout moute desann sa, m fatige, men akomodasyon sa yo ki la, yo vrèman fòmidab. Afini, youn rezon ou peze subscribe, abòne sou chanèl la, afini, asire ke ou peze bouton ki di voye notifikasyon pou mwen, se ke kòm m lage pwochen videyo ki ap esplike poukisa youn nan pi bon akomodasyon ou ka jwenn nan depatman Nip la, se la, ou pa rate l, ok. Se sa nou fè la, se janti, nou ap moutre de imaj ki trè enpòtan pou nou konnen Ayiti pi konplèks ke sa yo di Ayiti ye. So li trè enpòtan ke ou vin on manm e kominote Se Janti a. Kòm toujou di, we'll be back at it again when we're back at it again. Au revoir, à la prochaine fois. Peace. M vle remèsye Valor Canès pou sipò yo bay episode sa. E jan w konnen, Valor Canès le mieux kote pou achte tout bagay mèb e appliance pou lakay ou e a on pri rezonab e avèk on sèvis kliyantèl eksepsyonèl. E sa ki enteresan anpil, se ke menm moun ki a etranje, yo ka achte bagay, nenpòt bagay ki w sou online, sou website yo, pou voye a fanmi w lòt bò a. Ou kòmande l online e yo ap livre l nenpòt kote an Ayiti. Pa bliye, vizite Valor Canès, le grand supporter, Se Janti, moutre yo ke nou apresye sipò yo ba yo. Ok? Mèsi.